Bonjou, bonswa tout moun. Byenvini nan nouvèl emisyon sa a, Ticket Magazine pote pou nou. Non pa m Cindy Ducrepin e se yon plezi jodi a pou mwen resevwa envite mwen ki se Blaze One. Se pou la premyè fwa n ap resevwa li nan emisyon nou an e m ap di li byenvini. Bonswa Blaze One, byenvini nan Ticket. Bonswa, Vètè a laparèy, nan non Granmèt la nou salye w. Kijan w ye, w anfòm? Gras a Dye. Jan mwen t ap di nan prezantasyon an, se premye fwa nou gen w avèk nou la a, isit la nan Ticket. Pou piblik lan k ap gade w, èske w ka di nou plis sou kiyès Blaze One ye? Bon, avan m kòmanse, m ap salye tout sipè branche emisyon sa lan lè sa. Blaze One, vrè non m se Senora Elysée. M fè yon pakèt pakou mizik. M te lan yon fòmasyon ki te rele NGS. Nou te gentan gen chans fè yon albòm. Answit, an 2010, m vin kanpe an solo. Fè Prizon Federal, Gran Dosye, m sòti yon albòm, m sòti yon dezyèm albòm, epi Vètè jounen jodi. Ok, Vètè jounen jodi a, men tou nou konnen ou se yon moun ki te grandi legliz e ou tounen w vè rap, poukisa? Bon, paske rap se pozisyon kont dispozisyon, ou konprann, jis m fè rap pran yon dispozisyon kont dispozisyon. Alò, kòmsi m ta di w, ou di ou te konnen m te leve legliz. Bon, sa riv toujou. Ou konprann? But, Jezi konnen m renmen l, lesansyèl, Letènèl konnen m renmen l, e l konnen to ou ta m ap tounen vin jwenn li. Ou se yon kwayan alò? Yeah, alèz. M se yon kwayan. Ok, pa rapò avèk paran ou, paske isit an Ayiti, rap se pa yon bagay yo souvan byen wè. Paran ou, kòman yo te pran sa lè yo wè pitit yo tounen vè rap? Bon, ou konnen, sitou Ayiti, yo p ap janm kontan. E sitou tou, selon edikasyon tou yo ban mwen tou epi yo wè m dread, yo p ap janm kontan. Men, m goumen avèk sistèm lan, m enpoze m. Ou konprann? Èske li te fasil pou ou pou paran w aksepte w konsa? Bon, li pa fasil. Jiskaprezan, yo pa janm aksepte anyen, men blak la pozitif. Yo mache avè l. Ou konprann? Menm lè nan kè l, menm lè nan kè yo, kè yo gen dwa stil toujou ap senyen, men pa kont, Vètè e pitit yo li ye, yo pa ka nye l. Ok, ok. Men avèk karyè ou, ou gen yon long karyè nan rap kreyòl e ou chwazi yon liy, nou kapab di ou pozisyone w nan sa nou kapab rele rap konsyan. Poukisa se liy sa ou te bay karyè ou? Bon, paske anpil moun yo toujou ap chanje sistèm, y ap chanje tèm yo, ou konprann? Ou pa kab fè rap pou pa gen pozisyon, jan w wè m sot di w lan. M pa kab fè rap pou m ap chante pou tenis, pou m ap chante pou Gucci. Sa yo pa yon revandikasyon. Ou konprann? So, m ap achte Gucci a lajan m. M p ap fè mizik pou m ap chante pou Gucci. M ap fè mizik pou peyi a gen kòb, pou gen travay, pou nèg yo ka toujou chante pou Gucci. Men men menm mwen gen pozisyon anvè yon pèp, anvè yon nasyon. Dayè m se yon nasyonalis trè konsekan. Ou konprann? M toujou santi chak lè m fè yon mizik kòmsi m ta di w, si se yon moun ki envite m, bon pou plèzi dèfwa m gen dwa fè w plèzi. Men an se ki konsène Vètè a laparèy, depi m ap fè yon mizik, m toujou pran plezi m lòske se bagay konsyan m ap chante. Donk pou ou menm, nesesèman rap rime avèk rap konsyan. Sa vle di si yon moun ap fè rap, li pa dwe trete sijè fitil. Bon, alèz. E sa li ye, rap se pozisyon. Ou konprann? Ok. Ofinal, kisa rap vle di pou ou? Kisa rap vle di pou mwen? Ar e pwezi. Ar e pwezi, sa vle di kisa? Pozisyon kont dispozisyon. E ki pozisyon w pa rapò avèk sitiyasyon peyi a? Oh! Bon, ou wè l sista, revandikasyon an jan l ap fèt la. Jounen jodi si nou menm lajenès nou pa kanpe, èske w wè ap gen peyi ankò? Hein? P ap janm gen peyi. E m ap di moun yo trè byento m gen yon lèt a la nasyon, ou konprann, pa sèlman pou prezidan. Li p ap yon lèt, yon mesaj a la nasyon. Ou konprann, pou m pale avèk tout moun endistenkteman. Ou konprann? Ok. Trè byento. Youn nan mizik ki fè popilarite w, se te Prizon Federal. 3 mwa nan penal, 6 mwa nan penal, 8 mwa nan penal, ou gentan federal. 3 mwa nan penal, 6 mwa nan penal, 8 mwa nan penal. soulve yon pwoblematik ki ase enteresan. Ou mete a nu pwoblèm ke prizonye yo ap konfwonte anndan penitansye. E ou tèlman byen prezante pwoblèm sa a, on moun ki tande mizik lan, li p ap bezwen kòmsi te anndan penitansye pou li santi soufrans k ap travèse prizonye yo. Sa a se imajinasyon oubyen se yon istwa vécu? Imajinasyon. M pa fè prizon, m pa t lan penitansye. Men m te toujou gen chans avèk manman m, avèk de twa lòt kouzin li ki te konn al fè don, al bay manje. A chak yon epòk, dèfwa m te konn gen chans avè yo. Ou konprann? E sa k fè gen de bagay mwen wè, avèk tou m toujou gen zantray mwen, baz mwen tou, ou konprann? Paske w konnen Ayiti pa gen jistis. Sa vle di w ap toujou ka jwenn yon pwòch ou lan prizon. Yeah, e konsa. Donk, kisa ki te sisite w trete yon sijè konsa, ki te pouse w trete yon sijè konsa? Vi prizonye yo. Epi m te bezwen voye yon mesaj tou pou jèn yo tou. Konprann yo gon jan pou yo viv, pou yo ye. Paske prizon an ka kraze karyè w, ou konprann? Yeah. E pou rezon sa. Yon lòt mizik ki te fè pale de ou ankò ki se Gran Dosye. Te gen maestro Bouki, te gen maestro Seneryen, nan Bagdad te gen Iti, nan Bwanèf te gen Dieu Wilme, te gen kòmandan Dansere, te gen Shabba Joe Kadash, te gen Madoche Lasalin, te gen Billy te Apache, se pa sèlman nan Pòtoprens yo ki te gen gwo badann, te genyen nan vil pwovens yo ki pa t. La menm ou manyen yon lòt sijè ki pi sansib toujou, ou touche kesyon gang isit an Ayiti, kote ke w ap devwale de enfòmasyon nou kapab di ki ase sansib. Kisa ki te pouse w mete enfòmasyon sa yo deyò? Mizik Gran Dosye. Enben menm bagay la, yo pa di m ap di te gen entèl, te gen entèl. Kounye a entèl yo pa gen yo ankò. Ou konprann? Tankou menm jan w ap tande te gen Ti Je, Ti Je pa la ankò. Ou konprann e konsa ye. Si w renmen viv. Ay se yon fò w viv, ou konprann? Depi w renmen l menn. W ap jere tèt ou menn, m pa di w pa fè badman. Men pandan w ap fè l la tou, w ap jere vi w an menm tan. Konsa l ye. E jan w sot di a rap se pozisyon. Donk se pozisyon sa. Yeah, alèz. Kont lòt dispozisyon yo. Ok. E enfòmasyon sa yo, kote w te jwenn yo? Ki enfòmasyon w vle pale? Kote w ap di te gen entèl, te gen entèl, te gen entèl. Oh, bon dcpj toujou ap pase yo nan televizyon, entèl anba kòd, entèl anba kòd. E konbyen tan, èske sa te pran w yon kantite tan pou te fè rechèch, pou te jwenn enfòmasyon sa yo? Rechèch? M pa fè rechèch cheri. E nan geto m leve. Ou konprann e nan geto m fèt. M pa t bezwen leve avèk yon bandi pou m te konnen l, men pa kont dcpj toujou ap pase yo anba kòd. Avèk lè nèg a fè bri tou tout peyi a konnen l. Egzanp Anèl. Ou pa tande l? Depi nèg la ap mennen, l ap bay moun bal, w ap tande l, w ap konnen l. Tout moun ap ba l respè l. Ou konprann e konsa ye. Mennen an? Kisa m rele mennen? Anben, jan moun yo ap di a lan mo kourant lan. Y ap site non w ap fè it, ou enpòtan. Poukisa li te enpòtan pou ou pou te konpoze yon mizik parèy? E mizik Lèt Konsyans, ou tande tèks la, pa vre? Wi. Ok. Ou fèt Ayiti, ou leve Ayiti. Ou wè tout sa m di yo se bagay ki enpòtan e ke anpil moun pa janm vle di, pa vre? M toujou pran le plaisir pou m di yo, san anpil lòt yo pa vle di. E pa menm ba ankò non. Ou konprann? Megafòn, spikèfòn a tout bagay. M di yo. Sa vle di mizik lan rele lèt konsyans. Èske peyi a gen kouran? Èske peyi a gen lekòl? Èske peyi a gen lopital? Ou konprann? Pa genyen. Men nou bezwen konsyans pou bagay sa yo reyalize. Pou kouzen w, kouzin mwen pa al Chili, pa al ann Ajantin, pa al gaspiye tan yo, e pa vre? Paske si jenès la e nou menm ki avni peyi a, e nou menm ki pou fè, e sou nou peyi a konte. Nou pa oblije nou tout prale kite, e pa vre? Enben ou pa gentan konprann rezon ki fè m fè l la, sista. M ta renmen viv lan peyi m. M ta renmen alèz tou. Lè m gen tèt fè mal, ou konprann, pou m konnen lopital ke m prale a. W ap jwenn swen. Mwen byen alèz. Yeah. E byen rezon sa a, sista. E ou manyen yon ekip pwoblèm, nou kapab di, kòmsi, jan w di an, se lèt konsyans. Gen yon ekip moun ki ka santi yo, ki ka wè w kòm yon menas. Èske, kòman sa ye apre sa? Èske kèlke pa ou pa t on ti jan krent pou te fè on mizik konsa? Jezi Kris te vini sou latè, li bay pwason, li bay pen, e l te menm predi, pwofetize sou moun ki ta pral tiye l la. Li te la lan reyinyon an. E kwak sa l te pran 30 pyès monnen pou l te vann misye. M pa bezwen di w pou vètè. Sa vle di vètè atann li avèk tout sa k ka rive? Ou alèz monchè, nou atann nou a tout bagay, e poutèt sa lè w te rele nou an nou potko ka vini. Yeah, alèz. Donk sa vle di ou te jwenn menas aprè sa? W ap toujou jwenn sa cheri, w ap toujou jwenn sa, but nou pa pral rete sou bagay sa yo, e pa sa ki fè nou, ou konprann, nou pa pral rete sou bagay sa yo. Ou konprann? Jounen jodi a mwen avè nou. Anyen p ap entimide vètè ki ap. Jamè, mande Bondye padon bro, e pa la m ap viv. E pa la m rete, ki bò m rete? Ou pa t wè vètè nan manifestasyon, nou toujou la. Wi, kòman w wè lari a resevwa mizik la? Kòman w wè piblik la resevwa mizik la? Bon, mizik lan, lari a apresye l, but ou konnen nan konklizyon nou te di Jovenel n ap tann repons li, n ap tann repons. Ok, e feedback sa n ap tann. W ap tann repons. Ki repons w ap tann egzakteman? Ou pa gentan santi ki repons n ap tann? Men w te tande repons Ti Jan an? La se vètè m mande ki repons l ap tann. Ebyen ok, repons li te bay Ti Jan, m ta renmen l ban m repons lan. Wi. Ok. Repons li te bay Ti Jan an. E èske w konte videoklipe mizik sa a? Wi, bon m te sipoze kòmanse deja, e akoz de peyi a, jan bagay yo te ye a. M ta sipoze kòmanse demen si Dye ve. Ok, kòm avèk plim ou, si yon moun gade pakou ou, si yo gade tout mizik ke Blaze One fè, w ap jwenn ke Blaze One chwazi denonse tout sa ki merite denonse isit an Ayiti. E si w t ap pwopoze yon bagay pou chanje, kisa l t ap ye? Peyi a bezwen konsyans, nou bezwen tout moun pran konsyans. Ou konprann? Pran konsyans nan vòlè leta. Pran konsyans nan tout bagay de tout et de rien. Pran konsyans nan jete fatra, pran konsyans nan pipi nan lari. Paske nou vle fon lòt peyi. Ou konprann? E pou li m ap chante sista. Pou gon lòt peyi. Alèz. Paske ou menm ou pa vle kite peyi w, se nan peyi w pou viv. Alèz, se Ayisyen m ye. E la m renmen. Nan yon atik ki te soti sa gen kèk ane, ou te di ke il faut bien que quelqu'un du rap créole occupe une place au Parlement. Kòmsi fòk gon, omwen gon atis nan rap kreyòl la ki rive nan palman an. Ou gen pwojè sa a toujou? Si mwen pa egzanp, si pèp la wè se prezidan pou m prezidan oubyen se senatè oubyen se depite whatever oubyen se majistra oubyen se yon azèk ou kazèk pou m ye, pou m fè tèl bagay, ou di mwen si m wè m manke pouvwa pou m ta fè dis, pou m ta fè dat, se youn nan sa yo pou m ta ye, pou m ta egzekite sa m bezwen fè a, li oblije sa. Paske lontan te gen chalan, te gen sant dakèy ki te konn ap jere timoun ki lan lari, ou konprann? Sa se youn nan rèv mwen, pran tout timoun ki lan lari yo. Èske ou wè sa m ap di w? Men sa e pa yon bagay si w pa gen pouvwa, si w pa gen bwa dèyè bannann ou pral ka annik rete konsa w oze, w annik di w pral fè sa. Èske ou wè sa m ap di w? So gen de bagay, si se senatè, si se prezidan, si whatever, si se yon pouvwa pou w genyen, terès pou w genyen pou w fè l, m oblije fè l. Paske jan m di w lan, m gen yon rèv. Fò peyi an nòmal, paske e la pou nou viv, e black nou ye. Ok, ki pwojè w? Ann fokis sou pwojè w. Ki pwojè Blaze One? Wi, 1, 2, 3. M gen pwojè pou Ayiti gen yon lopital pou tout malere, tout moun san zesepsyon. E pa pou tout malere non, pou tout moun san zesepsyon. Yon lopital gratis. Wi, pou tout moun benefisye de swen sante. Alèz. Wi. Pou tout timoun ki lan lari yo, nou sipoze gen yon sant dakèy. Ou konprann? Pou timoun yo, pou n elve yo, edike yo. Nou sipoze gen sa yo. Ou konprann? Sa vle di sa yo e pa de bagay jwèt yo ye, e pa de bagay piti. So a la minit m wè, si se prezidan pou m ye, si se depite pou m ye pou l reyalize, m oblije depite. Men m pa bezwen di w m ap nouri yon rèv. Ki rega w sou milye rap kreyòl la? Ou gen lontan w ap evolye ladan li. Tankou jan w sot di a, byen avan ke ou te kòmanse, ou te vole de pwòp zèl ou, ou te kòmanse chante an solo, ou te gentan nan rap kreyòl byen avan. Sa fè yon long peryòd. E ki rega ou pa rapò avèk milye sa a ke w ap evolye ladan l nan? Bon, ou konnen bagay yo pa fasil. Se goumen w ap goumen pou moun yo admèt bagay la. Byen ke tout sa m ap di yo, tout sa m ap chante yo, se sa yo menm ankò yo. Ou djòlè? Si m djòlè, sèl pa janm vante tèt li di l sale. Men se paske ou pa twouve w fè sa la? Paske m pa djòlè cheri. Èske w twouve m djòlè? M poze w yon kesyon. Hein? M poze w yon kesyon. M pa djòlè. Paske w di pa konpare w avèk ankenn lòt moun. Alèz m jis konn tèt mwen, m pa djòlè non. M jis konn tèt mwen. Epi m pa vle yo melanje sa m ap fè a avèk moun. Ou konprann? Men se pa djòlè, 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 djòlè poukisa? Tout moun konnen la tête de Vètè vaut mieux que le ciel de Paris. Poukisa m pral fè djòlè? Ou pa twouve sa se djòlè? Non, m pa twouve sa se djòlè. Bon, Voltaire te konn fè djòlè, Montesquieu nou te twouve l djòlè pandan nou fè tout yon pakèt tan ap etidye yo. Hein? La tête de Vètè vaut mieux. Que le ciel de Paris. Et voilà. Kounye a se le tan etidye Vètè. E pa vre? Kòman? Kounye a e tan pou yo etidye Vètè. Èske w satisfè? Sa vin mal, m ta pral mete yon fen avèk emisyon, men sa pouse m poze w yon lòt kesyon. Èske w satisfè de karyè ou? Non, m pa satisfè de karyè m. Poukisa? Paske jiskaprezan moun yo toujou ap goumen, ap goumen, ap goumen. Ou konprann lè m di yo yon bagay pou yo mache avèk mesaj la. Lè m di yo pa kite lari a, fò yo konnen fò yo still toujou rete lan lari a pou jiskaske yo jwenn revandikasyon yo. Donk ou soutni mouvman k ap fèt nan lari an pou revandike? M soutni mouvman pozitif k ap fèt la, men m pa soutni mouvman woy woy, mouvman kraze brize. Sa w rele mouvman woy woy? Kraze brize, ou konprann? M pa soutni kraze brize, men m soutni revandikasyon pèp la. E vwala, se te Blaze One, li menm nou t ap resevwa jodi a nan emisyon an. M ap di l yon gwo mèsi paske li te aksepte vini jodi a sou divan nou an pou nou te diskite. E ou menm ki t ap gade show a, yon gwo mèsi. M ap di mèsi tou avèk ekip teknik lan, Abdon, Evens, Guerdy, mèsi a Ordia pou makeup la. E mwen menm Cindy Ducrepin m ba nou randevou pou yon pwochèn fwa. Babay, a byento. Rezime.